Mwen fatige wè moun k ap resevwa òd de depòtasyon pou yon bagay si senp ke chanjman de adrès. Anpil moun konprann ke lè yo chanje adrès yo avèk USCIS, se menm bagay avèk chanje adrès yo avèk tribinal la. Fòm nan pou chanje adrès avèk USCIS rele yon AR11. E fòm nan pou chanje adrès avèk tribinal la, se E33. E lefè ke w chanje adrès ou avèk tribinal la, se pa menm bagay avèk chanjman de tribinal. Si w vle chanje tribinal ou, li rele yon chanjman de venue, yon change of venue. Se pou fè yon mosyon devan jij la, pou mande jij la pèmisyon pou chanje tribinal ke w gen an. Si w te gen tribinal nan Miami, ou vle al New York, kounye a se pou fè yon travay ekstra. Se pa senpleman lefè ke w chanje adrès la. Kounye a, gon pakèt nouvo jij k ap antre nan sistèm tribinal la ki se jij militè. Se avoka militè ke administrasyon ap mete kòm jij imigrasyon. Kisa k ap pase kounye a? Y ap chanje dat yo. So, gen de moun ki te gen tribinal nan 1 an, 2 zan, epi kounye a, briskeman, moun nan vin parèt li gen yon tribinal nan 6 mwa paske yo chanje jij ke l te genyen an. Paske anpil jij te deside pran pansyon yo. So, kisa k vin rive? Lè yo fè yon chanjman, y ap voye yon bagay fizikman ba ou, y ap voye yon dokiman fizikman pou di ke dat ou chanje, tribinal la chanje. Si ou pa t fè aktyalizasyon de dat ou, de adrès ou, kisa k ap rive? Ou pa pral jwenn dokiman sa a. Epi kounye a ou tou pa konnen, epi ou pa ale nan tribinal. Manwal tribinal la di konsa ke ou gen jiska 5 jou pou chanje adrès ou avèk tribinal la apre yon chanjman dadrès. Sonje wi, pou nou pa fè kalite erè sa yo pou nou jwenn yon òd de depòtasyon pou yon bagay ki si senp. Pòte nou byen.